Oh oh. Lanmyann, konyo. Maldito haitiano, tú eres tan feo, tú tienes tu pico chiquito. Tú tienes un huevo chiquito, zozo piti. Claro. Tan pequeño tú tienes tu pico y ahora no me quieres decir que me amas. Non, se konsa l fèt. Men pa w la, e pa konsa l fèt, se konsa l ye. Non, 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 ou pa ka di pa m nan piti. Pa m nan e konsa l fèt. Li piti, m wè l nan rad la, zozo piti ou gen. Konyo. Anben, si w vle m di l gwo fò w ka di m ou bezwen m. Oh, non. Dime que me amas. No. Ban m di w. Pase m Jimmy. Pa m nan fèt piti. Pa m nan fèt piti. Pa m nan fèt piti. Men l grandi. Tande. Pa m nan fèt piti, men pa w la menm, li pa t konsa, jan l ye a. Se konsa l ye, men konsa, e pa t konsa l te ye. Kòman pa m nan pa t fèt konsa? Oh, se nan travay, nan travay, li jan l ye a. Kòman nan travay, nan travay la? Oh, oh, nan travay? Nan travay. M pa travay li non, bebe. M gen kèlke mwa la m pa travay li non. Kèlke mwa. Ou pou wè, on 15 è de tan. Ah! Ou kwè? M gen kèlke mwa m pa travay li. Ban m wè. Depi 3 mas, wi. Gade dyaman nan kou w. Ou kwè machin ou pa ta an pàn w ap fè Las Americas yo koupe kou yo pran l. Depi an mas m travay li cheri, pa fè m sa. Men no me hacer eso, mi amor. Vouzan pou ou. E avan yè k te mas, wi. Ebyen, depi an mas, wi. Depi, bon mwen, depi 2 mas. 2, depi. Ou tande lèzòm ki fè pa w lajan. 2 mas. Non, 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 4 mas. Talè, moun sa yo egare, nan 21èm syèk sa, sa k di yo e lèzòm? Li ka lè fanm. Ban m son bagay, Jimmy. GGM. Que lo que? ¿Qué pasa? ¿Por qué no quieres decirme que me amas? ¿Por qué? Oh, Dodo, machin an gen pwoblèm tansyon, ebyen vin avè l non. E, kòmsi gen kare eklanmsi a ka monte tou, n ap desann eklanmsi a vin jere tout bagay. Porque tú es loca. Talè, talè, apa w ap fè yon live e tèt ou sèlman k parèt. Yo pa lòt bout kò non. M a bout kò m wè m kouvri. Ah, ok. Oh. Rete. GGM. Hein? Ou pa t fin ban m rès zonyon avan ya. Oh. Ou pa al nan makèt lan w al achte yo. E pa zonyon sa, w konn de ki zonyon n ap pale menm. M pa konn de zonyon non mwen. De zonyon m konnen, m konn youn jòn, youn jòn, youn vyolè. E pa mwen ki te di w al gen ti zozo non. Ou pa vle m fè moun pou m ap fè moun pou ou jodi a. Bon, m ap veye w, m ap veye w, m ap veye w lè w ap pase anba m fout yon kout wòch tande. Ki bò? Bò lakay ou a? Bon, demen se m pral fè espre. Demen se m pral fè espre, m pral bò lakay ou an. Pou m fè yon gwo bri nan rezidansyal kote w rete a pou m di jijè m gen ti zozo. Pou tout fanm yo tande. Woy. Paske sa m wè nan rèv mwen l pap ban m manti. Eben, bon, eben sa yo bon mal, non? Se la enpi mentan. Sa yo bon mal, non? Pito e sa e pa resipyan. An men m ta renmen konnen eske ou menm avèk Jimmy e fanmi nou ye. Jimmy gen yon ti zozo fen. Ma Jimmy de matlo. Jimmy gen yon ti zozo fen ou menm ou gen yon ti zozo kout. Men Tama di l anvi flanbe. ¿Con quién? ¿A kiyès? Yo no sé nada. ¿Cómo tú no sabes nada? Ahora vamos a, ann nou li mesaj yo, ok? Si yon moun isa, California, ekri m prive. Y ap vin chache fanm anba live la, si yon moun isa, California, ekri m prive. Enben, misye gon, misye anvi depanse. E si yon moun, mwen majiyèm, kote w ye la bebe? Nan ki zòn? Kès mwen menm? Nya la pou m eklere ase pou m nan yon zòn pou m di ki kote m ye nan yon live. Bon, m ta sou moun la, on ne peut plus. Kòmsi yo pral kidnape w? Oh, m pa di sa. Men m pa oblije di kote m ye. Mwen e tou pre lakay la w ye bebe. Mwen pa vle al frape pòt ou la. Si w vle m ka al fè zen avè w aswè a la. Oh. Adje. Vwa sa, ba, e ou ban m vwa sa. Pou sa moun sa ap ekri m tout mesaj sa yo? E ou k voye moun ou ap ekri m konsa? Dat m lekòl kreyòl espanyòl. Oh, enben depi yo wè m avè w la, y ap pral kesyone w pou yo konn kiyès ou ye. Wè se pa yon gwo lam bay la wi. Ey, wi vre. Lè m te Ayiti, m panse m pale espanyòl. Gad yon tenten. M fè 7 an ap pale, aprann espanyòl. Lè m rive isi, m wè m pa t konn anyen. Menm sa m te konn di lekòl yo, lè m di yo isi, yo di sa m di yo. Julie, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Mwa, mwa, mwa. Men tenten m lage avè w la. Tant ou fasil. Bon, w ap fè stil sou mwen. W ale di m renmen m. Ou renmen, enben, atè m jwenn renmen sa. Te amo anpil. Gon moun ki di Julie te amo anpil. Ou mèt mande m on plimen. Ban m met mesaj sa. Wè, e sa moun sa di. Tankou, la, y ap bat mouda yo mande m. Bèk atè. Anyen yo pa ka fè non, menm bann yo pa gen. Sal galri, wi. Sal bagay. Oh, men sa yo di la JJM. Yo al fè visye kay JJM. Oy, m al fè visye kay JJM. Oh. Yvnet kase, se ou ki gare, boukinèt. Lòt 15 an, 15 an, e pa nan setyèm kòmanse moutre w espanyòl. Ou sot fimen la. Li gen lè sot fimen weed vre. Paske li pa fouti pa sot fimen weed. On moun ki pa sot fimen weed pap di gwosè aksyon sa. Ban m rele on bèl ti fanm pou ou nan live lan, JJM, ou vle? Mwen menm, a m fè fanm nan. E lajan m bezwen, a m fè fanm. W ap pran sou gon sèl fanm, konnen w pa gon sèl fanm. A? M p ap fè djòlè pou sa. Moun ou te di m ou genyen, ou gon lòt. Sa m konnen. Sa e jwèt. Sa e pwason davri. M konnen ou gon lòt. Jamè. An, jodi a mennaj mwen di m kite li nan pwas, li kite men nan pwason davri li pran m, m p ap dekouraje. Bon, te byen anvi kite tenten an. Pa m gon gout nan bouda. Kite l kite m tout bon, li pran pòz se pwason davri li. Mennaj mwen di m li kite m. Oh. Sezi. JJM. Ou konn m felisite w wi paske w pa ret ka moun, ou ka pale nenpòt lè nan live. Oh, si w wè sa la desant m ap fè. Pa vre bebe, ou t ap di m sa. M di w la desant ou di tout sa. E pa vre bebe. Men non. Ou pa ka fè m sa. Mande Paola. Qui es Paola? Tú no sabes Paola, ben tú estás loca, mache. Yo no sé quién es Paola. Enben, tú no, tú, ah, pale espanyòl ankò, tande. Gon moun ki di konsa, si Dawoun mande m on koupe, si Dawoun mande m on koupe si m ap ba li. Oh, konbyen fwa w ba li? Gen moun ki stupid wi. Kòman si Dawoun mande m on konyen si m ap ba li la? Kòman kounya pou m ta al konyen avèk ex mwen? Oh oh. E m pa respekte mennaj mwen? Dat sa Zozo ex mwen, m fè 4 an nan zozo a, m souse l chak jou, m moute sou li lè m vle. Kounya e lè m kite avè l la, m ta al ba l bavade nan koko m? Anben m pa bay koko m enpòtans? Ou fou wi. Julie pa janm pap ranse. Non, e pa de kesyon de sa, gen moun ki fou, kòman pou m al konyen avèk ex mwen an? M ta pito al konyen avèk nèg mwen, m fè nèg mwen konyen m jiskaske l touye m ak kout zozo, m evite zozo. Kòman m al bay ex mwen flanbe m nan? Ale wè nèg ou. M gen respè pou koko m wi. M gen anpil dout sou ou wi, kòm nou nan live. M p ap pale a rezèv. Non, e pa vre, baby, mwen retire dout yo, mwen m p ap konyen a ex. M gen anpil dout sou ou. Retire dout yo. M a ekri w an prive, m a di w sa m, ki dout m gen. Ou pa menm bezwen ap vin, ou sa w al ekri, sa w al di m an prive. M ap fè zen avè w depi sa. Lage yo nan live la, enben. Kisa ou mèt di? Wi. Julie di lage m nan live la? Wi, ou mèt di. A moun k ap fè screen record yo, atansyon, m pral lage yon bagay, m si pran la. Si w panse se yon bagay serye li ye pa lage. Kisa? Si m panse kisa? Kisa? Woy! Wè, m ap fout ou sèl kout pwen jijè. Kisa? Ban m di w. M kwaze yon moun, li di m e mennaj ou li ye. E, silvouplè, yon femèl, wi. Wè ou menm, tonnè boule m, ou se yon pwoblèm. Pa vin fè manti sou mwen la, ki moun sa? Li di, oh, li di, wi, m gen mennaj. M di, oh, kòman ou gen mennaj la? Li di, wi, m gen mennaj. M di, kiyès? Julie Officiel. M di, ah, ok, men pa gen pwoblèm non. Ki moun sa? Oh, oh, m di w yon fi. Mwen tò, mwen tò, si e te vre w ta lage non moun nan. Pran l nan live la? Mèt pran l nan live la? Non, m pap ka pran l e pou pran l. Depi moun nan gen kran l ka di w sa, se ke li pa gen pwoblèm. Ban m tape non l, m di konsa, moute nan live la. Paske m te wè l pase an paralèl la. L ap fè Scooby-Doo. Wè si, wè tonnè boule, wè, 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 pap tri pa bon, kon bay mantò. Ah, Julie gwo blòdò, eh. Ban m tape non moun nan. Ban m tape. Tape de, tak nan la. Ay, woy. Tak nan live la. Piu! Men m tape non. Kote l? Veye, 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 veye. Pa piti! Pa piti! Hey, jodi a e fèt Papi G, wi. Oh my God. Jodi a, e yè Papi G fèt, wi. 1ye mas, wi. 1ye avril. 1ye avril. Se ka pa ka pa bay presyon, non. Kòmsi Papi G se yon femèl li ye. Oh, Jijè, poukisa w fè sa? E moun sa k moute an kachèt la? E Julie sote sou Jijè, m pale espanyòl lekòl bonè. M sezi Julie, m sote sou Jijè, m pale espanyòl. Love you more. Oh, gen moun ki di m renmen m anpil. Kounya la, e, moun ki di Jijè masye grenn plimen. Jijè m ka gen pwoblèm sa. Son tenten. E pa, oh, e pa yo di Jijè masye grenn plimen. Jijè m ap pè plimen m, wi. Nan myann pou mwen, Julie. Jijè m pa gen bann pou plimen m, nan. Mwen, nan ki, kouman m t al foure tèt mwen nan pwoblèm sa? Jijè m ta sezi nan tou a. Ba menm gen jile. Ba menm gen jile de sauvetage. Li t ap neye, kot Jijè m gen pwa pou tou sa? Mwen menm. Jijè m t ap neye. Jijè m. Necesito amor. Eben, yo vann yo. Gon moun ki ekri m an anglè, m pa konn sa anglè a vle di, se yon fanm gran ravin. Sa l di, yon ameriken, yon ameriken m ye. Sa l di? Anglè m pale. Sa moun sa di la? Ebyen, sa vle di ou pa gen yon ex ou pap plimen nan vi w? Non cheri, depi w se ex m pa nan ba w plimen m ankò. Sa vle di ex gentan konn koko a deja. Julie, Julie, Julie. Why? Al fimen tande a tenten bay ex ou a. Mwen menm, mwen menm m pa janm gen ex. E vre ou toujou plimen yo? Kèt. Èske ou tande mwen di w sa? M di w madanm mwen anba live la. Fè poze ras. Mwen m pa janm gen ex. Madanm ou konnen konn kiyès ou ye? Non. Ban m di w, m te vakabon, kounye a e moun serye m ye. Bagay blan m ap jere. Èske w konprann? M gen avantaj m genyen. M te gen yon mennaj, m potko JJM. Ban m di w yon bagay. Depi w kite yon moun, ou pa sipoze nan konyen avè l ankò. Sa e mank de respè. Mèd Julie. Apa ou k ap vin, Non, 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 non. apa ou k ap vin pran pòz w ap ranje lemonn. M p ap konyen avè l ankò. Sa se yon mank de respè. Kiyès, bon, kiyès moun w ap pede met nan live sa k pa janm pale a? Moun sa l mèt ale wi sou moun sa, ban m voye l ale. Paske yon moun pa ka di moun nan live ou pa ranse. Dala Pierre. M voye l ale. Li ret la l ap tande koze moun. Sou moun ke tu es. E ou fè m wè sa wi. Oh. JJM. Yeah, ok. M bezwen lanmou. Enben, yo di si w bezwen lanmou. Yo vann yo. Estoy feliz, me voy a llorar. Gen lanmou Duarte. Achte, achte. Duarte? Duarte gen lanmou? Wi, yo vann anba. M pral achte yo. Desann a chèn sa nan kou, tande. Sa ap fè? Oh, y ap vann ou. Ah bon, konn al Duarte, Gigi? Oh, gen kote m pa ale. Sa w al fè Duarte? Oh. Al fè street. Kounya, konbyen fanm ou gen Duarte la? Hey, ay konsa yo fè fanm nan? Gon moun ki di m rele Chibabi. Rele, voye request lan bay Chibabi. Konbyen fanm ou gen Duarte? Paske ou gon pakèt fanatik Duarte. Madanm mwen gon sèl mennaj mwen menm. M pa renmen a fanatik. Fanatik ret nan kad fanatik. Oh, gen dwa gon moun ki fanatik ou vin mennaj ou wi. Kòman fanatik mwen mennaj mwen? Dayè. Bon Diana bouke konya, Max toujou di mennaj li bezwen. Max pa gen kran. Pa nou mete m nan live. Nou mete w nan live paske w anba live lan. Bonswa cheri. Kòman w ye doudou? Mwen anfòm wi, JJM ap di m konsa l renmen w. Ki moun? JJM. Ki moun ki JJM nan? Oh, you don't say me JJM? No. You serious? Yeah, m serye. Ou pa konn gad blag JJM yo? Oh, ti gason tèt pa bon an? Sa k toujou ap fè ba yon ti vwa, yon ti vwa. Woy! Sa k toujou fè live la? Li pa toujou konn fè live non, men blag yo toujou funny. Li toujou fè comedy. He does comedy. Yeah. Ou pa konnen JJM? Li kout. Yeah, li pa gen wotè an at all. Oh yeah, oh li menm, li menm. Yeah. What he saying? JJM pa la fanm nan non. An fanm sa e mwen mete l nan live la? Uh-huh. Ebyen cheri, m pa gen anpil bagay m ap di non. Men JJM anfas ou la son real thug. Joèn nan an chè an os. Bon Ayiti. Fè devwa w. Li pa Ayiti, li Sendomeng. Ki moun di w m Sendomeng lan? Ou wè m gen nimewo Sendomeng? Ayiti m ye manman. An Ayiti. Yeah. That's even worse. Ki pwoblèm ou gen avèk Ayiti? Ou di m Ayiti an. M pa Ayiti. Oh. Menm si w te anba tè cheri. Sa pa ka anpeche nou, nou fè sa n ap fè a. M pa renmen long distance, papa. Oh, long distance, long distance. E jwèt, m ap ateri sou ou, cheri. Kòm si ki vle di l detan m pull up sou ou. Kou sa avyon pa chè. Ou pale twòp la, kilè w ap vini Ozetazini? Men, degaje w, jan m wè langaj ou ye la, ou pa fouti nan palmis. Se bagay èg k ap jere. Jere papye w epi m pull up sou ou. Sa se w ap pale de maryaj. Kèt. Gran timoun ou ye, m di w jere papye m pull up sou ou. That's not like marriage. I'm too young for marriage. Wow, ou son startup ou ye, wi, ou ki anlè a la. Ou son gwo startup ou ye, rete la l ap koute. Oh, eben, sa pou l te fè. Li fè premye pa a deja. With somebody else. KK. Yes, somebody else. KK. Yes, somebody else. Kot nèg ki t avè w nan club lan talè a? What did you say? Yeah. Yo, e Julie, ou pa ka vin mete blòk sou lòt blòk la san mòtye non. Ou konnen la sa vire. M poko fin jere bagay mwen, ou mete yon lòt nèg. Julie. Yo baz kite m fin jere afè m tande m fout ou kout pwen nan tèt ou la. Jere afè w zanmi, jere afè w. Julie, ban m di w yon bagay. Wi, ban m di w cheri a, sa n ap fè menm? Ay di, nou k pou jere bagay yo, wi, Julie fè premye pa a. Game nan, e nan men nou l ye la. Ou konnen vwa misye twò gwo. Ozetazini, you Ozetazini, Miami, Florida, Hollywood. Kote w ye la? Julie, m bezwen konnen. Yes, mwen menm atò. Sa w di m yo, èske se tout bon oubyen èske se manti? Delma 3 m ye, Delma 3. M bezwen konnen èske sa misye t ap di m yo, èske se tout bon oubyen èske se manti. So, Sa bebe. E, n a pale prive. Julie, Julie nan mèd, nan mèd, fuck you. N ap pale prive, pou n pale de sa. Pa nan bagay prive, cheri, mwen renmen bagay an piblik. Epi sa k fè m mal la, ou sipoze met limyè sou bebe. JJM gentan 2 a 2 a 2 a 2 sou mwen. Se sa m bezwen m di w cheri, ou pa fotojenik, lè m wè w la m wè w pi bèl. Ou wè ki ban m yon la? Misye pa menm peye kouran. Li pa menm peye kouran non. Li vin pale la. Nan lakou a, zanmi, nan lakou a m ye la. Se pa sa m ap di w cheri, m jis vle wè w. Kòmsi fòk nou pale pou kòmsi pou m wè w baby. Yo, ban m di w, Julie, vouzan. W ap ban m gèl la oubyen w pap ban mwen? E pa ou m vle wè Keke, e pa ou m vle wè. Nèg la m bezwen wè. M gentan wè Keke sa yon koukou l ye. Depi nan katriyèm ane m etidye yon Keke, Keke sa pa t prezantab menm. Yon kabrit ki te Keke a. Keke sa cute. Keke sa cute, fè djòlè pou Keke. Men Keke menm pa pè parèt. Mezanmi, e nan lakou an m ye, m di deja, e nan lakou an m ye. Koze Jijè, mwen pale si. Ah, men nèg la avèk yon fanm Keke. Ki radòt w ap di m poze a? M poko fin jere afè pa m w ap di m poze. Fou m deyò nan live la. Se pa fanm nan non. Ou mèt pale, bebe, ou mèt pale, ou mèt pale. Keke, kite JJM pale. Epi Julie, pa fè n bagay konsa ankò non. Chak live w ap fè, ou mete yon gwo filtè nan figi w. Ban nou figi. Oh, bon, m retire filtè a, m retire filtè a. Talè m retire filtè a, m fè w kite sou mwen. M parèt a figi m byen di, ou pa ka parèt a pa w la byen di. Bon, m retire pa fè n bagay konsa, Julie. M retire filtè a. Epi di misye, e, yo, Julie, kòman fanm nan rele menm? M bliye, ou konn? Babara. Babara? Te gon ex mwen ki rele Babara. Babara sa fè m pase yon mouton kalvè a pa do. Sa l fò. Oh, Babara sa chak jou l di m konsa l ap antre vin marye avè m, li pa janm vini. Ayiti, Ayiti, Ayiti ou ki jòk maryaj la e sa fè zozo pa ka gou a. Nan mèd ou menm. Ou m rayi lè w ap ranse konsa, w ap pale tenten nan prezans mennaj mwen. Padon li gwo. Ou konnen nan rèv gwòsè bagay la ye a nan rèv ou pap janm wè l. Egzakteman e sa m ap di w. Dream stay dream. Pa vre baby? Yes. Nan rèv li yon gwòsè epi an reyalite l yon gwòsè. An bèt. Men m ap vini anglè Julie, ou pa menm felisite m, vouzan. M felisite w wi. Di m good job non, di m good job, di m good job. Good job, good job, good job. You welcome, you welcome the you English. Woy, m pa konn pati sa Julie. Julie. Pablo, Pablo. Ou genlè pran anglè a pou ti bèf. Pablo, Pablo, Pablo. Kite m lage anglè. Hey, madan Julien. Reponn non Babi. Babi. E pa Babi pa reponn. Genlè. Genlè Babi pa madanm. Babara, Babara. Oh. Babara. Babi Frizz. Madan JJM wi, pale non, moun k ap viv lòt bò a. Ti matmwazèl. M pa gen anyen pou m di la non. Li di se pa m ap poze l la. Li di se papye pou m fè pou li. Ban m di w, on kesyon m ap poze mwen menm. Ok. E, ou konnen mwen menm, m renmen nèg ki lòt bò yo, dyaspora yo. Kòmsi e tout rèv mwen pou m gen yon nèg k ap vin nan semèn nan, ou konprann? Ok. E m bezwen konn kijan pou m fè bagay an anglè. Oh oh. Gade yon tenten. W ap al nan diksyonè, w al chèche mo anglè pou w fè bagay ou. Menm sa w konn di an espanyòl, yo tradui yo an anglè epi that's it. Non, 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 non. M bezwen konn kijan pou m di ban mwen. Eh, República Dominicana. Ki kote? Dominican Republic. Dominican Republic. Ok. Ok, m bezwen konn kijan m fè bagay an anglè kòmsi m ap di nèg la. M ap di nèg la konsa pou l ban mwen plis, plis, plis zouti, kòmsi pou m ap di l fè l fè m mal, ban m kalòt. Kijan pou m di an anglè? Ban m kalòt. Mirana, ok. Fè menm jan avèk yon animal. Madan Jiji, mwen rele. Menm jan avèk yon animal. Non, kòmsi m renmen lè yo fè l fè m mal. M renmen lè yo fè m fè l, kòmsi pou yo fè l fè m mal. Yeah, se konsa yo fè wi, yo fè di. Yo fè di. Wi, kòman pou m di an anglè? I'm telling you, m ap di w kounya. Fè I'm telling you, ok, di m non. Fè vit. Fè avèk anpil fòs. Non, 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 non. An anglè. Enben, di l fuck you like a bitch. Like, yeah, let him fuck you like a bitch. Yeah, that's right. Ok, baby. E pa sa, JJM, e pa sa m bezwen konnen. JJM gen pwoblèm sa ansanm avè m. M bezwen konn kijan pou m plimen an anglè. Di fuck me like a bitch. Fuck you like a bitch. M pa bezwen konn fuck you like a bitch. Yeah. Oh, oh. Oh, oh. Ou gen pwoblèm. Enben, depi w di fòk. Ou di ki jan pou di. Egare. Ou di, depi w di fòk Mila kenbe tchou fini, cheri. An anglè? Non, kòman pou l ban m pwent? Kòman pou m di pou l ban m pwent? Oh, give me some dick. Ah, give me some dick. Dick? Yeah. Ok, baby, give me some dick. Yeah, give me some dick. Ok, ok. Men zen. Ti baby. Ou pa serye, non? Ti baby. Mezanmi, kite mwen repo, kite bwa nan mouda mwen repo, mezanmi. On lòt fanm wot mwen la. M t ap fè live, m t ap chwazi. M te live, m te okipe. M te wè te pote manje pou Ila yè swa. M t ap chwazi fanatik pou m voye kòb ba yo demen pou fèt. Ah, Ti Baby ou konyen avèk Ilay? Baby love mwen m konprann. I te pote manje pou Ilay last night. Monday. Julie. Monday, i pwopoze i pa tande. Julie. Yo. Ou konnen mwen menm Chi Baby m pa yon bouzen ki nan sere langyèt, ou konnen sa deja, pa vre? Èske w pa konnen ke mwen menm m se yon malpwòpte? Otomatikman ou mande m si m koke a yon chwal, m ap ouvè mouda m, m ap di w wi oubyen non. E sa m konn sa, my love, m konn sa, men ou te sere m sa, ou pa di m sa. W ap bay lajan, ou pa ekri m, ou pa di m anyen, sa vle di ou bay lajan, ou pa ban mwen. Ya, depi m maten m ap chwazi, m ap live, m ap sot chwazi kèk moun la pou m ka voye kòb ba yo demen maten. Kote w te jwenn manje? Ou pa voye mwen, baby. Kote w te jwenn manje sa w pote pou Ilay la? M pa jere w, ou pa, nòmalman si m ap fè yon bagay ou vle patisipe, June, ou toujou inbox mwen, ou konnen sa deja. So, ou pa ka di w pa. Bebe, ban m di w yon bagay, ou pa ka bay lajan m lè w pa voye yon goud pou mwen, Chi Baby. Se moun ki nan nesesite, se moun ki bezwen. Si w pa kontakte m, se ke w pa bezwen, m konn bout ou. Depi w bezwen m konn. Hold on, hold on, hold on, hold on, bitch, hold on, bitch. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Ok. M bezwen konn kijan pou m konyen an anglè. Men pitit la poze m yon kesyon de ila, m ale m ouvè mouda mwen reponn w ap vire koze w men. Non, m di w konsa. Kote w te jwenn manje sa? Paske manje a te bèl. Nan restoran chouchou, mwen m pa fè manje. Men pou dèt pa m pa swete ne pa m monte bay Mwen konnen se ou ki te fè yo pote la, wi. Nan vòlè m pa fè monte. Lanmou. Restoran byen dekore l konsa, restoran papa, nan restoran. Pa jwenn sa. Nan Miami? Ey! Ya Miami. Se But pa Okap. Ilay te poste l, Ilay te poste l. Yeah, li te poste l. Pati li di konsa li nan Miami, li pa jwenn nan zòn li an, pa gen manje ayisyen. Kote so mwen m te jis fè l fè sa paske m pa t ap fè anyen, m pa. Baby, ou fè bagay Ilay? Non, m pa fè bagay Ilay, non. Ou gentan mande sa. Ou gentan mande sa. Ban m di w fanm Okap yo, èske lè y ap konyen yo di konsa? Ou mande Jojo. Kòman yo di? Ban m ki nonm. Ti mal, nan mèd tande Joe. Joe wa inbox E fanm Okap ye Chi Baby? Non, bouzen Gonayiv m ye, e sa fè krèt nan mouda m long konsa. Bouzen Gonayiv. Nou koken anpil nou menm. Depi nou wè zozo, se ouvè krèt nou pou n foure zozo nan mouda nou. Nou koken anpil. So, bouzen Gonayiv mwen ye, natif natal, se ladann krèt mwen te koupe. So, se bouzen. Hein? M ale papa, banm nan mèd, m ale. Non, Chi Baby pa fè sa. Chi Baby. Chi Baby. Woy! Eh? Et sa rache l menm. Woy! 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 Julie, nan ki bagay w ap foure m la, Julie? W ap kite soumoun. Jodi a pa mèkredi, se jedi. Manke toufe. Ey, Chi Baby manke touye m. Ey, Chi Baby di konsa, e sa fè krèk mwen long konsa. Se pou se Gonayiv mwen. Mwen renmen Chi Baby twòp. Chi Baby di konsa krèk li pa ka ret nan pantalèt. Baba ki Krèk, Chi Baby di krèk li twò long, li pa ka ret nan pantalèt. E krèk sa pou Jimmy ta jwenn, pou Jimmy ap tòtòt. Wi. Yo met yo. Yo mete m nan krèy la. Yaya voye. Yaya voye. Non, talè, talè. Ou genlè pa renmen Chi Baby. Kaka voye lè Chibabi te la pou yo mete m nan menm krèy la, yo voye m ale. Non, Chibabi te gon bèl krèy. Chibabi gon bèl krèy. Se pou li te moutre nou. Li pa t ap moutre w konsa. M pa t ap kite l moutre nan live lan. Si Instagram bloke m. Yo voye fanm chawa ale mesye, Chibabi te dwe la. E pa vre, Instagram pa ka bloke. L ap bloke m, kòman ke non? Jije m pa la madanm ou non. Kòman y ap fè konnen? Y ap konnen. Instagram pa pale kreyòl li menm. Ey, bon, Chibabi nan live la. Ey, ban m fè yon jwèt. Ey, ey, P. Gen, ban m di w. W ap di fanm nan yon bagay, jije m ap di l yon bagay. Fanm nan ap di m kisa ki pawòl ki. Anmèd pou ou, ou ban m avè l. Ok. Ou pral an premye. Di fanm nan yon bagay k ap fè l byen epi jije m ap di l pou m wè kiyès ki pi jènjan. Moun ki pèdi a m ap di l ale. Mèt voye m ale, ou vin ban m yon fanm. Non bebe. Non jije m konte sou m konnen w jènjan. Bezwen konte sou mwen. Yes, Dieu map met konte sou li. Ale non, di fanm nan bagay k ap fè l byen. Bebe, apre sa pou m voye ekstrè a ba ou. Pa fout okipe moun. L ap voye ekstrè a ba ou. Ekstrè kisa? Men, cheri, m anvi marye bagay la mwen. M pa konn non. Myen ou menm, cheri, m gon kay m kite pou ou. Yon edifis. Cheri, gen 10 bèf, 3 machin. Degaje w. Cheri, ou wè dènye bèt li m ta boule a e pou.